Se chak moun ki reyalize sitiyasyon peyi a pa prale pi byen pase sa. Li se yon sitwayen, yon chantè angaje. Fas ak reyalite peyi a jounen jodi a, chantè Boukman Eksperyans lan, Théodore Beaubrun Junior, moun konnen sou non Banabe, fè konnen anpil politisyen ap travay pou moun ki vle gen kontwòl peyi a. Atis angaje a kwè tranzisyon an li rele yon fim li wè deja p ap bon pou peyi a. Théodore Beaubrun Junior. Gon seri de politisyen ki deyò a la, e k ap travay pou moun ki bezwen kontwole peyi a. Donk, y ap fè nenpòt bagay, yo voye moun kraze zafè moun pou yo arive a swadizan yon tranzisyon. Men m wè fim lan deja. M wè movie sa a deja. Sa yo rele tranzisyon. Ou wè, vin fè 3, 4 an la, yo rich, ou wè, banbile. Epi, sa ki pi grav la, ankò, Leta rete menm jan an. Paske gen de moun ki a de kòn nan tèt yo ki bezwen dirije Leta sa a, Leta pèpè a. Donk, fò nou chanje Leta. Atis angaje a kwè Petwo Karibe a te byen koumanse, epi fè remake anpil pati politik li rele woulibè pwofite mouvman sila pou revandike voye ale prezidan sou pretèks non l site nan rapò Lakou dèkont lan. Petwo Karibe Challenge kòmanse byen tou sa, men woulibè, paske gen de nèg, se lè pant lan rive epi yo kouri antre nan machin nan paske yo pa gen motè, ou wè, pati politik ki pi vyolan yo antre nan mitan yo, ou wè, y ap detounen bagay la, tandiske bagay la se yon bagay jistis ke l ye, ou wè, si gen yon bagay jistis, li kèlkeswa peyi nan lemonn, nou pa bezwen mande pou prezidan ale, pa gen rapò ant prezidan ale e yon kesyon de jistis ki pou fèt. Afè Jovenel ale e Petwo Karibe se yon pretèks ke l ye pou yo fè tranzisyon, pou yo refè kontra ankò. Bon, kilè nou menm n ap sòti nan mizè a? Lòlò ki pale sou Leta pèpè, presize sa pa konsène yon prezidan paske selon li menm, yon moun pa reprezante yon sistèm. Prezidan an, lè l antre nan sistèm nan, anviwònman l pa pèmèt li fè gwo reyalizasyon daprè Théodore Beaubrun Junior. Sistèm l ap pale a, se tout sistèm prezidan, tout bagay ki pou konplètman vire. Donk prezidan an li menm, lè l rive la, yo kwape l. Paske li antoure a de moun ki pa ka, li pa ka aji vrèman. Yon seri de sektè, si l frape avè yo, bagay la pral grav pou li. Sistèm nan menm paralize w. Paske raketè milyonè tou ki otou de Leta a, yo gen de kòn nan tèt yo, yo pa bezwen pou moun vin ba yo pwoblèm la menm. Atis angaje a ki kwè gen plizyè moun ki pa pran plezi nan chita pale a, fè remake dyalòg la ka fèt nan lanmou, pandan l pran egzanp kè kontan nou te manifeste lè match Ayiti kont Kanada a epi tristès ki te anvayi n ansanm lè desepsyon desizyon abit match seleksyon Meksik la. Chantè gwoup Boukman Eksperyans lan ap fikse pozisyon l. Paske lè a rive, se yon revolisyon ke l ye. Men se yon revolisyon lanmou. Se yon revolisyon ki di w ke manje kwit pa gen mèt. Yo ka ini antanke espri. Yo ka ini antanke amou. Si w renmen lòt moun, si m ka wè ke nou tout kontan, kou wè lòt jou, lè Ayiti fè gòl, twazyèm gòl la, wè, kont Kanada, nou tout kontan. Men kontantman sa a, li ka rive, li la deja nan nou menm. Pou tout Ayisyen te wè ke nou kontan ansanm, epi nou te tris ansanm. Se pa yon ti gwoup ki te tris epi lòt la pa tris, oubyen non, se te tout nou menm. Anben, inite a, se sa. Se amou ke nou tout genyen pou peyi nou, pou lòt, pou lakou a, ki pral mennen nou tout chita sou menm tab la. Pou sitiyasyon nou chanje, chantè gwoup Boukman Eksperyans lan kwè se nou menm ki pou fè chanjman an nan mete ansanm tout moun ki konsène. Li pwofite kritike stasyon radyo ki daprè li ap preche vyolans, pandan l kwè nou gen enterè kòm sosyete pou n viv an sekirite. Deja, se nou k pou fè chanjman an, se pa ankenn lòt moun ki pou fè l. Dabò, fò nou kwè ke nou pa ka rete lan mizè sa ankò. De, mete tout moun konsène sou chanjman sistèm lan, e w ap wè lè sa, pitit mwen, woy, tout mi yo pral gen bèl bagay ankò, bèl pawòl ankò, epi w ap wè nou pral reyone. Genlè pa gen komisè di gouvèneman an Ayiti, wè, paske gen de radyo ouvèteman ap preche vyolans, wè, donk fè trè atansyon, nou menm n ap viv an yon sosyete, e sosyete a fò l an sekirite. Brensy Fils-Aimé, Radio Nationale d'Haïti.